Bonswa, bonswa tout fanatik Ken Life TV lakay. M ap fè nou konnen nou sou Ken Life TV lakay, nou fèk pote yon nouvèl cho cho pou nou la. Nou pral montre nou kòman, kisa etidyan etnoloji yo fè devan nan antre Palè Nasyonal. Mezanmi, nou pa ka sipòte bagay sa pou kont nou, se fason sa nou kouche, nou kite w kouche sou do, n ap pote tout nouvèl ki konsène w ba ou lakay ou. Ou pral wè sa k ap pase, ou menm ki pa ka soti nan lari pou al gade. W ap wè kòman sa ye devan etnoloji, se premye fwa nan listwa sa rive devan antre Palè Nasyonal la. Pa bliye swiv enstriksyon yo k ap pase devan nou an. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Gade anba adwat nan telefòn ou an ou laptòp ou a, w ap wè ti bouton wouj la. Klike sou li. Se konsa w ap abòne, w ap jwenn tout enfòmasyon yo otomatik, tout sa Ken Life TV lakay lage pou nou. Mèsi. Yo, mesye. Mesye, imaj sa m pa ka pa ba nou l, sorry. Nèg ki konn, mesye fò n pè wi apre sa. Mesye, nèg ki konn Ayiti byen yo, mesye, men rantre Palè Nasyonal. Yo, sa se rantre Palè Nasyonal. Sa n ap gade anba a, se Palè Nasyonal. Men sa nèg yo fè devan palè a. Wè. Men nèg yo ap pale, nèg etnoloji yo, mesye. Mesye, men rantre Palè Nasyonal, mesye. Nèg etnoloji yo, menn. Nèg kraze m, mesye. Nèg sa yo mechan. Oh, shit. Abòne avèk chanèl la, like paj la, pataje videyo pou tout zanmi w, fanmi w kapab wè yo. E fè pridan, Ken Life TV la kap mande nou fè pridan nan lari a paske gen anpil bagay kap pase nan moman la, moun ap mouri, moun ap pèdi lavi yo, se pa sa n ta swete. Mezanmi ann fè pridan. Mèsi, se te Ken Life TV lakay, abòne avèk chanèl la silvouplè.